Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou byen? Se Cassandra ki rantre nan kay la jodi a. So, m di tout moun mèsi ki deja abòne ak chanèl sa. E chak moun ki poko abòne, kontinye fè sa pou nou, pataje avèk zanmi w, fanmi w, pou yo vin gade nan chanèl sa. Paske gen bagay, ap gen bagay sou chanèl sa. E m pa ta swete w rate yo. Please, klike sou ti klòch la pou ka wè plis videyo m lage. Jaden, be quiet, please. So, nou pral kòmanse pati avèk tit la ki di ke kisa ki fè yon fi pa ka arive ansent. Guys, menm jan m t ap di ke kisa k fè fi pa ka arive ansent. Gen de fwa moun pa arive ansent, se pa paske moun nan pa ka fè pitit non, men moun sa ap strese twòp, li strese. You know, stress se yon bagay ki vrèman annuiyan. Depi moun ap strese, anpil bagay ka rive w. Cheve w ka kase, anpil bagay ka rive w. So guys, menm jan m t ap di, pa ap plede strese tèt ou. Tankou si yon moun bezwen yon pitit, li rete la ap strese tèt li. Chak tan ke l prale nan relasyon avèk moun nan, l ap plede strese tèt li. Mezanmi, jodi a pou pitit la tonbe. Jodi a pou tèl bagay fèt. Non, pa strese tèt ou. Pi bon pa mete strès nan kò w. Apre sa, li ka pa janm fèt. Dezyèm bagay, ke m ta, yon ti advice m ta renmen ba nou, moun ki gen mari moun nan men yo, k ap di konsa ke, ki espere ke yo pral ansent pou moun sa, non, ou pa sipoze fè sa, paske w ap kraze fwaye, ou pa ka gen moun, moun nan pa pou ou, moun nan gen madanm, epi ou bezwen ansent pou li, non, sa pa ka fèt, sa nou p ap pale twòp de sa, ok. Twazyèm bagay, se ke moun nan, li pa gen ase sperm, tankou pou li ta ansent yon fi. Ou konprann mwen? M gon lòt moun k ap rele m, sa vrèman enpòtan. M ap tounen back, ok? Pran ti pasyans avè m, please. I'm back, guys. Menm jan m t ap di talè a, mesye an ka pa gen ase sperm tankou pou ki ta va meet ansanm avèk ze pa fi an ki ka fè sa pa arive fèt. Yon gason dwe sipoze al tcheke pou wè si sperm count ou nòmal, si w gen ase pou fi an ka rive. Menm jan avèk fi an tou, fò ou ka al tcheke. Si ke ou ka eseye fè pou fè yon timoun, ou pa kapab, fò w al tcheke pou wè ki sa w gen. Ok, nimewo sa ap rele m p ap pran l, m pa konn ki nimewo sa. Katriyèm bagay, se ke gwoup sangen moun yo pa mache. Gen moun ki ansanm avèk yon moun, but gwoup sangen yo pa mache. Tanke kò a pa lèse, you know, sa fèt. Kò a pa lèse sa fèt. Sa vin yon ti jan, you know, tankou kò a pa aksepte, you know, sperm nan. Chak tan li resevwa l, li eject li, li voye l jete. Ok? Lòt bagay ankò, ou pa ovile. Gen fi ki pa ovile. So, m kwè ka gen remèd pou sa. Si fi an pa ovile, tcheke doktè w pou w kapab ovile. Sa ka rete moun pa fè timoun tou. Gen moun ki panse yo ovile epi yo pa ovile tout bon vre. Yes, yon lòt bagay ankò, ou ka gen pwoblèm, ou ka gen fibwòm, oubyen ou ka gen kis nan ovè ou ki ka fè li difisil pou w tonbe ansent. Kis oubyen fibwòm rete moun ansent, paske tankou yo di konsa, oh, se tankou yon bèt, tout tan l ap grandi, epi li ka vin arive manje timoun nan, si w te ansent, dèfwa yo manje timoun nan nan vant ou, oubyen timoun nan ka tonbe, oubyen avèk gras Bondye, timoun nan rete. Ok? Lòt bagay ankò, pH balance ou, li pa balance, li pa balance, li pa nòmal, yo. pH ki nan kò li pa nòmal, e ke li pa balanse ase pou ke ou kapab arive ansent. On lòt bagay ankò, fò ou manje byen. Fò w manje byen, you know, fò gen vitamin nan kò w, fò kò a byen manje pou ke sa ka arive fèt, ou konprann mwen? Pou ke, like, sperm ka swim, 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 fò w manje byen pou kò w kapab aksepte l. Lè m di pH, lè m di ou bezwen antioxidant, so pou pH kò w kapab balanse pou nòmal, fò w pran bagay tankou Antibyotik oubyen lòt bagay pou ki ede w booste pH level la. Yon lòt bagay ankò, òmòn ou, swa òmòn ou twò ba oubyen swa òmòn ou twò wo ki fè kò a vin pa aksepte pou w kapab arive ansent. Ban m wè si m gen lòt bagay toujou paske wi, enfeksyon tou. Enfeksyon ka rete moun nan arive ansent. Si yon fi gen enfeksyon, fò w trete sa. Si ke ou bezwen yon timoun, fò w trete enfeksyon sa avan ke ou ta arive, paske enfeksyon rete moun, li fè moun pa arive pa ansent. Gen yon lòt bagay ankò. M te di strès, m te pale de strès la nan kòmansman. So guys, se tout sa m te gen pou nou, pou moun ki pa ka arive ansent, men tout bagay sa yo ki ka rete w arive ansent. So make sure pou w kapab aranje sa epi pou ke sa kapab fèt. Epi fimen, evite fimen, alkowòl, evite tout bagay sa yo, you know. So se sa m te gen pou nou jodi an. Kontinye abòne nan chanèl la. E mèsi a tout moun ki deja abòne. Ciao! Yo pa konn kiyès pou yo rele ankò.